Ok. Wow. Shit, man. M santi bagay yo parèt nwa mwen. Ou wè jodi a, kèlkelanswa moun ki pase la, l te mèt fi, l te mèt gason, m ap brase l kanmenm. Demwazèl, demwazèl. Sexy, vin pale w silteplè. Kè, oh sexy, cheri. On pwoblèm m gen la, ou ka ede m? Kisa? Men, an palan de sa, kòman w fè anfòm konsa? Kèt, mesye, gad on ti moun, mesye. Manman! Men, poukisa tout bagay sa yo? Cheri, m pa kache di w, m wè w la, m gentan pèdi kontwòl tèt mwen. Imajinasyon m, se ta wè m gen w nan vi m. Se sa. An verite chouchou. Ou gentan vrèman epate m la wi boo tout venn nan kò m la pran e trip mwen ap brase cheri. Gad mesye menm pipi m anvi pipi sou mwen wi cheri. Sa w di cheri m ka gen yon silvouplè? Oh bouzen. Sa se reyalite sosyete a. Reyalite? Talè w pral konn reyalite. Kòman w ye la cheri? M anfòm wi, mwen la. Ay. Sa w konnen k rive m la? Sa k pase? Pandan m ap vin kote w lan la, m rankontre yon ti vakabon la. Jennonm nan rele m, m pa al kote l wi, men sa l ap di m nan, m rann li tchipe li ban m yon sèl tap nan dèyè m. Oh! Kòman misye fè ba w tap nan dèyè w la? Ki dwa misye? Bon, sa m konnen. Epi m tande, oh men sa k reyalite lavi. Enben zanmi w li ye oubyen kòman? Di m esplike m. Pandan m ap pase la m rankontre avè jenòm lan wi. Ann ale menn, misye pa di m, misye pa di m poko kòman l fè ba w tap la. Mesye, mwen kè cho wi. Manzè, m te pral demenaje. Bebe, men ti vakabon an. Sa k pase cheri? Sa k pase menn? Men ou bay madanm, mennaj mwen ap pase ou tape l, kòman ou tape l la menm? E alò, sa w gen yon menm? Non m ta renmen konn pou ki rezon w tape l la menm, sa k pase? Oh! Yo! Ou konn ki moun m ye menm? M pa konn kiyès ou ye, m ta renmen konn kiyès ou ye. Esplike m kiyès ou ye. Kote m soti? Non m pa konnen. Ou pa konn sa m ka fè? M pa konn sa w ka fè a, m ta renmen w fè l. M pa konn sa w ka fè a menm. Men m ta renmen konn sa w ka fè a menm. Yo! On moun malad m ye wi menn. On moun malad ou ye? Lopital m soti wi. Non, se on moun malad. M pa kwè pou sa reyaksyon w fè a m pa kwè w malad. Oh, m ka endispoze sou w la wi menn. Ah bon sa e ta bon pou mwen sa. E ta bon pou mwen. Gade misye menn. On moun frajil konsa. Se moun malad. Alo, alo, cheri. Wi. Sa pa son moun malad. Misye pa ka fè on bagay reyaksyon moun malad. Ah, m pa kache di w, m teste m pozitif wi, m gen kowona wi. Kisa?